Gen moun ki di yo nan lèv la, yo di se Jezi y ap sèvi, se ak Jezi y ap mache, epoutan menm moun sa yo, y ap mete baton nan wou Jezi. Pèsòn pa kab pote bon fwi si l pa rete nan pawòl Bondye a. Se poutèt sa chèn sa bay tèt li pou objektif pou bay pawòl Bondye a jan ke li ye a. Konsa nou tout va tande bèl pawòl sa e nou va mete l an pratik pou pwogrè nou tout e pou sali nou tout. Kòm nou konnen, levanjil la s on bon bagay. Pou n ka pèmèt bon travay sa fèt sou entènèt la e ke bon bagay sa pwopaje bay pli silvouplè like video yo e subscribe konsa anpil moun va jwenn travay sa e ke non Bondye va glorifye pa ou menm. Ke Bondye beni ou. Avec vous, Frère Renan Petit Fab. Lapè Bondye avèk nou. Bondye beni nou. Nou remèsye le syèl ki te fè pwovizyon ankò pou nou. Paske li toujou bon pou nou konte sou Bondye, pou nou apiye sou li. Paske tout moun ki apiye sou lòt bagay, y ap efondre. Men tout moun ki konte sou Bondye, y ap ret kanpe. Se sa pawòl Bondye di nan Psaume 20. N ap toujou konte sou li, n ap toujou kite zye nou sou li. Paske n ap rive o bon pò lè nou konte sou Bondye. Nou di Bondye mèsi ankò ki konsève lavi nou jiskaske nou ka ansanm pou n ap beni li. Enben, nou di Bondye mèsi. Nou pral pataje lapawòl avèk ou nan 3 Jan, vèsè 11. Bien-aimé, n'imite pas le mal, mais le bien. Celui qui fait le bien est de Dieu. Celui qui fait le mal n'a point vu Dieu. Zanmi mwen, pa fè tankou moun k ap fè sa ki mal. Fè tankou moun k ap fè sa ki byen. Moun k ap fè sa ki byen, se moun Bondye yo ye. Moun k ap fè sa ki mal pa t janm wè Bondye. Pawòl Bondye pou aswè a. Nou sot li pou ou nan 3 Jan. Yon sèl chapit la. Se yon lèt. E li pote non li Jan, apot Jan. Apot Jan sa se dènye nan 12 apot yo ki t ap viv toujou. E li k mouri an dènye, apot Jan. Men pandan apot Jan, se li k dènye a, ebyen li te gentan asiste, wi, a kòmansman degradasyon legliz la. Sa vle di, legliz premye syèk la. Apot Jan te gentan ap viv degradasyon legliz la. Se yon lèt li te voye bay yon zanmi l nan lafwa, yon frè l nan lafwa ke yo te rele Gayis. Gayis, se yon moun ki te kwè nan Jezi. E li te bay prèv ke l te kwè nan Jezi, nan jan l t ap fonksyone. Apot Jan dekri Gayis kòm yon modèl an matyè de pyete. Sa vle di ke Gayis, li sèvi Bondye ak tout nanm ni, tout lespri li, tout kò li. Li te anbrase kòz Jezi a e li te mete tout resous li o sèvis de lèv. Sa trè trè enpòtan pou nou pa bliye. Li te mete tout resous li o sèvis de lèv. Si yon moun ap mache avèk Jezikri, se tout bon l ap mache avèk Jezi. Enben, se nòmal. pou travay. Se pou l travay pou ke lèv la ka avanse. Se yon bagay ki nòmal. Si n ap sèvi Jezi, nou di se moun pa Kris nou ye, enben nan travay la, tout sa n ap fè, n ap fè l yon jan pou ke travay Kris la ka avanse. Sepandan, Apot Jan te gentan temwen gen kèk moun ki te nan legliz la, nan ansyen, nan premye legliz, legliz primitif la, nan premye legliz premye syèk la. Apot Jan te gentan temwen gen moun ki di yo nan lèv la, Yo di se Jezi y ap sèvi, se ak Jezi y ap mache, epoutan menm moun sa yo, y ap mete baton nan wou Jezi. Sa se yon gwo danje. Ou pa ka di ou nan lèv la, se pou Kris ou ye epi w ap mete baton nan wou Kris. Men se sa anpil moun t ap, kèk moun t ap fè nan legliz la. Yo t ap mete baton nan wou Jezi. E apot la, li te wè kiyès k ap fè sa a. Se te yon sèten Dyotrèf. Dyotrèf! Se pou lè w pran son pou al li 3 Jan. Dyotrèf se te yon nèg ki te renmen parèt an premye. Li toujou renmen parèt, li toujou renmen parèt. Sa vle di ke moun k ap dirije legliz la, pou Dyotrèf, li pa, li, se pa li k pou dirije l, se li k ka dirije l, se li k pou dirije l. Kounye a li bezwen dirije legliz la. Pou l ka rive dirije legliz la, ki sa l fè? Ki estrateji l anplwaye? Li kalomniye dirijan yo. Li fè manti sou yo, li bay manti sou yo. Li kalomniye yo. Li bay manti sou sèvitè yo. Sa k pi rèd, nou sonje legliz primitiv la se te yon legliz misyonè l te ye. Sa vle di ke yon legliz ki misyonè, se yon legliz kote tout manm li yo gaye pral preche patou. Lè gen kèk misyonè ki kite zòn pa yo ki vin preche nan legliz la, kisa Dyotrèf fè? Dyotrèf pa resevwa misyonè yo. Non sèlman Dyotrèf la pa resevwa misyonè yo, kisa l fè? Lòt manm legliz la ki ta vle resevwa misyonè yo, li anpeche, li met baryè, li pa vle kite yo anpeche yo. E si yon manm legliz la ta gen malè, li resevwa yon misyonè, kisa Dyotrèf fè? Li mete yo deyò legliz la. Men aksyon yon nonm ki di se ak Jezi l ap mache. Oke. Daprè nou menm, lespri ki te sou Dyotrèf la, ki lespri l te ye? E lespri Bondye? Si lespri sa pa t lespri Bondye, kot lespri sa soti? Enben, lespri a soti dirèkteman nan sila k ap kontrekare Jezi depi lontan an. Oke. Bon. Gon bagay pou nou pa bliye. Se panse ki mennen moun. Se panse ki mennen moun. Se sa k fè nou dwe kontwole tout panse k ap monte nan tèt nou. Nan Women 12 vèsè 21, ki sa l di? Li di, Pa kite sa ki mal pran pye sou nou. Okontrè, fè sa ki byen pou n kraze sa ki mal. Nou tande? Se nòmal, lide mal la ka monte nan tèt ou. Men pa kite l pran pye sou ou. E sa Women 12 vèsè 21 di. Lè moun ap viv an kominote, tande byen wi sa k ap di la, lè moun ap viv an kominote, Toujou gen tandans pou youn ap kopye sou lòt, youn ap gade sou sa lòt ap fè. Enben, sa sa vle di? Si yon moun ap kopye yon moun k ap fè mal, sa k ap vin pase? Mal la se ogmante l ap ogmante. E sitou, li pi fasil pou fè sa ki mal. Lè se pa Sentespri Bondye k ap enfliyanse yon moun. Lè se pa Sentespri k ap enfliyanse yon moun, li pi fasil pou fè sa ki mal. Oke. 1 Korentyen 15 vèsè 33, ki sa l di? Les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Apot Jid, ha, apot Jid, sou bò pa l, men sa l di. Li di, moun k ap fè mal yo anndan legliz la, epi k ap imite mal, k ap imite moun k ap fè mal, apot Jid di, moun sa yo, Se gate yo vin gate manje n ap fè pou frè yo. Se pwòp tèt yo ase yo konnen. Yo tankou nyaj van ap gaye nan syèl la san bay lapli. Yo tankou pyebwa ki pa janm donnen menm nan sezon rekòt. Sa se vre. Apot Jid ap pale byen la a. Tout sa apot Jid di la se vre. Apot Jan di Gayis, Veye kò ak Dyotrèf. Apot Jan di Gayis, veye kò ak Dyotrèf. Paske Dyotrèf renmen aparans. Li kwè nan aparans. Li renmen pou l parèt an premye, pou l fè moun wè se li ki an avan. Tandike, yon moun ki gen lespri Kris la sou li, li pap konsa. Yon moun ki gen lespri Kris la, se yon moun ki diskrè. Ok. Apot Jan di Gayis, Poukisa pou l veye kò l ak Dyotrèf? Paske motif Dyotrèf pa pur. Ou konn sa sa vle di lè motif yon moun pa pur? Lè motif yon moun pa pur, li vin nan legliz la, se pa pou l chanje lavi l, ni se pa pou l ede travay Bondye avanse, Men li vini pou l regle pwòp afè pa l, pwòp ajenda pa l, pou l tire benefis pa l. Lè motif moun nan pa pur. E lè w tande motif moun nan pa pur konsa, li la pou l vin, pou l plis kontrarye moun, olye ke li ede moun avanse. A, mezanmi, se gwo koze! Motif Dyotrèf pa t pur. Enben, jodi a nou ta di, Dyotrèf fè lekòl. Jounen jodi a, Dyotrèf fè lekòl. Legliz chaje moun. Men si w al mennen bon jan ankèt, w ap wè pifò ladan yo, motif yo pa pur. Motif yo pa pur. Yo pa janm dakò ak sa k ap fèt nan legliz la. Yo toujou an opozisyon. Se kòmsi yo la sèlman pou yo fè opozisyon. La a, apot Jan ap di nou, pinga nou imite lemal. Ou pa ka wè yon nonm anndan legliz la, l ap fè opozisyon ak pastè, l ap fè opozisyon, l pa vle legliz la avanse, epi ou bezwen kopye, se sa pou al kopye. Apot Jan di timoun pa Bondye pa imite lemal. Nou dwe fè tankou moun k ap fè sa ki byen, sa Labib di. Fè tankou moun k ap fè byen. Veye pou w wè moun k ap aji byen. Se yo si w bezwen kopye pou w kopye. Men sa k bèl nan lèt apot Jan te voye bay Gayis la, e nou di erezman pou legliz. Erezman pou legliz, se pa sèl Dyotrèf ki genyen. Te gen kèk moun legliz la ki te dakò mache avèk Bondye an vètman blan, nan tout respè pou Bondye. Pami moun sa yo, ou jwenn Demetriyis. A wè! Ou jwenn Demetriyis. Enben, Demetriyis te ranje kò li, li te sèvi Bondye byen. Non sèlman Gayis t ap sèvi Bondye byen, men te gen yon Demetriyis tou. Nan vèsè 3, nan 3 Jan, nan vèsè 3, apot Jan ap fè elòj pou Gayis. Ki jan misyonè yo rapòte jan Gayis ap viv levanjil Kris la, verite Kris la? Misyonè yo rapòte bay apot Jan ki jan Gayis ap viv verite a. Epi, jan l ap temwaye verite Kris la. Gayis te anime avèk Lespri Jezi. Men, ou pa ka kretyen pou ke se pa Lespri Jezi k ap enfliyanse w. Sa k fè yo te wè ke Gayis te gen Lespri Jezi sou li? Li te renmen frè yo. Li renmen frè yo. Li renmen travay Jezi a. Li mete tout sa l genyen o sèvis legliz la. Lajan l, byen l, o sèvis Jezi. Jodi a èske w konnen gen moun k ap pale moun k ap bay legliz la lajan mal? Jodi a gen moun, gen moun ki di se frè yo ye, se sè yo ye. Lè gen byeneme k ap bay legliz la kòb, k ap, yo pale moun sa yo mal. Se kòmsi yo ta anpeche moun sa yo fè byen pou Jezi. Se menm jan an wi, se menm konpòtman an Jida te genyen lè fanm nan te kase pafen lodè a sou tèt Jezi wi. Li di a kwa bon pou fè pèt sa a? Poukisa w oblije fè pèt sa a? Tandike pa gen kado ki siperyè pou Jezi la non. Pou sa Jezi fè pou nou. Kisa nou ka bay Jezi ki ekstraòdinè? Enben, Gayis se te youn ki t ap sèvi Bondye byen. Demetriyis la li menm, nan vèsè 12 la, men kòman y ap dekri Demetriyis. Yo di, tout frè yo pale byen pou Demetriyis. Yo di, menm laverite a pale byen pou misye. Tande yon pawòl, tande yon temwayaj. Menm laverite, konn sa k laverite a? Labib wi, pawòl la wi. Menm laverite a pale pou Demetriyis. Waw! Lè yon moun ap imite sa ki mal, li gen gwo konsekans k ap rive l. Èske w kwè sa? Depi w imite moun k ap fè mal, ou gen gwo konsekans k ap rive w. Nan Sòm 34, vèsè 16 ak 17, men sa l di, Les yeux de l'Éternel sont sur les justes, et ses oreilles sont attentives à leur cri. L'Éternel tourne sa face contre les méchants pour retrancher de la terre leur souvenir. Tande yon pawòl. Lè se mal w ap fè, tande, lè se mal w ap fè, Bondye p ap tande w. E Bondye, l ap retire w sou latè epi l ap fè yo pa nonmen non w an byen. W ap pèdi souvni, w ap pèdi non w. Jodi a, anpil moun, anpil moun nan legliz pa pran rekòmandasyon apot Jan fè a, lè apot Jan di, pa imite lemal. Lè Labib di w pa imite lemal, Bondye pa nan jwèt non. Bondye pa nan jwèt. M pral ba w yon ti egzanp sou kòman Bondye pa nan jwèt nan moun k ap imite lemal. Bagay sa te pase nan sou dispansasyon lalwa a, sou epòk David wa. Izrayèl te gen yon lach. Lach la te nan mitan pèp Izrayèl la, li te senbolize la prezans de Dye nan mitan yo. Yon lè Izrayèl al nan batay avèk Filisten yo, Filisten yo pran lach la. Filisten yo al lakay yo avè l. Y al depoze l nan tanp Dagon. Letènèl tèlman move, l fache, li voye vye maladi, li voye emowoyid sou Filisten yo. Lè Filisten yo wè y ap mouri, yo pa ka reziste, yo deside pou yo retounen lach la bay Izrayèl. Men Bondye te di, lach la senbolize prezans li, pinga moun manyen l. Men tandike, Filisten yo manyen l wi, yo pa gen anyen. Ou pral wè poukisa yo pa manyen, yo pa gen anyen non. Lè y ap voye lach la tounen, yo mete l sou cha. Yo fè cha nèf, epi yo met lach la sou, fè bèf tire cha a, epi voye l tounen. Lè Izrayèl wè cha ap vini, yo kontan. Paske lach la te manke yo. Kounye a, lè David ap transpòte lach la pou l mennen l Jerizalèm, ki sa David fè? David itilize menm modèl Filisten yo te itilize a, ki se cha a. E ki sa Bondye te di pou cha, pou lach la? Letènèl te di lach la, ki senbolize prezans li, pinga moun manyen l. Lè y ap pote l, se pou yo mete de bra sou kote, gòl sou kote, epi pou sakrifikatè yo pote l sou zepòl yo. Enben, ou konn sa k pase? David imite Filisten yo, li mete l sou cha. Enben, ou konn ki sa k pase? Jenòm ki t ap kondwi cha a avèk lach la, gen yon kote k rive, te gen, wout la te move, ap an kawotaj, epi bèf yo ap trakase lach la, lach la pare pou l al tonbe. Iza ki t ap mennen lach la, Iza pap, li kenbe lach la, pou lach la pa tonbe. Ou ta di se yon bon bagay Iza fè, paske li pa vle lach la tonbe. Bondye pa jwe avèk la, se sa k rele la sainteté de Dieu. La sainteté de Dieu est terrifiante. Bondye touye Iza sou plas. Enben ok, Bondye pa jwe. Paske Bondye te di pinga moun manyen l, pa manyen. W al imite Filisten yo, men ou pa ladan l. Bon, ok. Sa sa vle di? Ou pa jwe avèk lòd Bondye pase. Depi ou wè Bondye pase yon lòd, respekte l. Sa David te fè a, se te imitation du mal. Jodi a gen moun anndan legliz k ap imite moun k ap fè mal. Ha! Gen moun anndan legliz k ap imite moun k ap fè mal. E se pou nou kouri dèyè yo pou nou di yo pa fè sa. Ou konn, pa egzanp, ban m ba w ti bagay. Gen plizyè bagay legliz ap fè aktyèlman la ki mal, ki trè trè mal. Men m ap ba w de. M ap ba w de. Jezi Kris te bezwen al Jerizalèm. Men pou l al Jerizalèm, fò l pase Samari. Li voye disip yo al prepare lojman pou li nan Samari. Lè yo rive nan Samari, lè Samariten pa resevwa lè disip. Paske yo pa resevwa lè disip, ou konn sa Jak ak Jan, sa yo di Jezi? Yo di Jezi, Mèt, ou pa ta vle nou bay lòd pou dife sot nan syèl la desann pou fin avèk yo? Ou kwè w tande sa k di la a? Paske yo pa resevwa yo, yo mande pou dife sot nan syèl la pou boule yo. Lik 9, vèsè 51 a 56. Jezi Kris reprann mesye yo sevèman. Li di, moun Bondye voye nan lachè a pa t vini pou moun mouri. Li pa t vini pou l pèdi nanm moun, men pou l sove yo. Jodi a nou pa ka priye pou lènmi nou yo mouri. Menm si w te konn yon moun rayi w, menm si w te konn yon moun pa vle wè w, ou pa ka lapriyè pou l mouri. Paske se pa sa, se pa volonte Bondye. Si w lapriyè pou moun mouri, w ap imite lemal. Ah, si w ap lapriyè pou moun mouri, w ap lapriyè pou mechan an mouri, se pa priyè k fè Bondye plezi. Priyè sa pa fè Bondye plezi. E, bon, sa k pi rèd anndan legliz, ou jwenn moun ki pran sak, k ap jene pou moun mouri. Yo pran po vant yo, y ap jene pou moun mouri. Sa se imitasyon lemal li ye. Yon moun ki legliz ki pran sak li, k ap jene pou yon lòt frè, pou yon lòt sè mouri. Sa se dyabolik, wi. Sa se dyabolik, li pa gen lòt non, li dyabolik, e fò n denonse l. Dezyèm bagay n ap soulinye nan bagay jounen jodi a legliz ap fè ki mal, e ki trè mal, e ke moun ap kopye l, jodi a se yon bagay ki trè an vòg. Jodi a, Moun nan legliz, nonm nan legliz. Men pandan legliz li di w l ap sèvi Bondye, sèvi Bondye pa ase, ou tande l fè pati de yon sosyete sekrèt. E anpil moun ap swiv yo. Ou mande pou entèl kote l, apa w pa wè l. Oh! Li nan masonlòj. Kote entèl ou pa wè l? Ah! Li ale. Men, moun sa yo toujou kwè se kretyen yo ye, wi. Gade! Si bagay la te bon, poukisa l oblije sekrè? Nan Matye 10 vèsè 26 li di, pa gen anyen ki kache ki p ap dekouvri yon lè. Matye 10, 26. Nanpwen sekrè ki p ap devwale. Apot Jan envite nou pou nou imite lebyen. Se moun ki gen santiman nòb ki imite lebyen. Pou imite sa k mal, ou pa bezwen fè gwo efò. Men, paske l difisil pou fè sa k byen, enben, fidèl Jezi a, li dwe genyen tout sòt de vèti. Se sa k fè, fò w gen anpil vèti, fò w kole sou Bondye, fò w kenbe pye Bondye kout pou w pa imite sa k mal. Pami tout vèti sa yo, se pou l gen yon santiman ki nòb. E si w pa gen santiman nòb, mande Bondye pou l ba w santiman nòb. Ezayi 32, vèsè 8 di, Mais celui qui est noble forme de nobles desseins, et il persévère dans ses nobles desseins. Nou tande sa? Ok. Selon lòd Bondye, pou fidèl an Jezi yo, yo dwe non sèlman absteni yo de tout espès de mal, daprè 1 Tesalonisyen 5 vèsè 22, men tou, se pou yo pratike e imite lebyen. Nou menm nou la pou nou pratike byen, pou nou imite lebyen. Moun ou wè k ap sèvi Bondye dwat, imite yo. Moun k ap fè bagay ki dwat, imite yo. Pa imite moun k ap kite levanjil al fè salte pou n al fè salte. Paske Bondye gen pwisans pou l aji nan nou. Daprè Efezyen 3 vèsè 20. Bondye gen pwisans pou l aji nan moun. Sa vle di ke Bondye ka aji nan moun. Li ka aji nan moun. Sa vle di ke si w bezwen santiman ki nòb, mande Bondye l. Imitasyon an. Imitasyon an se yon bagay ki ine lakay moun. N ap toujou imite. N ap toujou imite. Men se byen pou nou bat pou nou imite, pa imite lemal. Ok? Pa imite lemal. Paske moun ki imite mal, w ap rive yon kote, w ap lapriyè, Bondye p ap tande w. W ap rele Bondye, li p ap tande w. E kisa, ki dènye Bondye pral fè? Li pral retranche souvni w sou latè dè vivan. An nou imite sa ki byen. An nou pa fè sa nou wè moun ap fè k ap derespekte Bondye ap fè. Nou menm, an nou pran men nou. An nou mache dan ladwati. An nou viv yon jan ki fè Bondye plezi. An nou viv yon jan ki fè Bondye plezi. Pa imite lemal. Nou p ap imite lemal. Paske tout moun k ap imite lemal yo, santans yo gentan pare ap tann yo deja. Bondye beni nou. Amen.